Mwen prè tou ale. Pou ale ke te di m te nas avèk dlo nan zye, e menm avèk yon kè sere. Grann Pwent, jan w te konn met lajwa nan mitan tristès nou, kiyès ki pral fè nou ri? Men, kiyès ki pral ranplase w, Grann Pwent? Oh non! Oh non, lanmò! Oh la! Frè m, Grann Pwent, ou ale? Ou te yon bon zanmi pou nou. Ou te konn fè nou ri anpil. Gade jodi a, ou kite nou avèk yon tristès. Yon tristès ki p ap janm ka efase. Oh lanmò, poukisa w fè nou sa? Ou pran Grann Pwent. Oh Bondye. Men jodi a, n ap viv avèk kè sote. Lanmò parèt li efase w nan yon bat zye. Grann Pwent, frè m, m espere kote w ye a, ou repoze an pè. Mèsi lavi. Oh Grann Pwent, ou ale ou kite nou avèk yon dlo nan zye, ou kite nou avèk yon tristès nan kè nou ki p ap janm efase. Oh Grann Pwent, nou p ap janm bliye w nan lavi. Oh mesye, gad yon lavi, Grann Pwent ale, li kite yon twou vid nan mitan Team Tenas. Oh Grann Pwent, nou p ap janm bliye w. Oh lanmò! Poukisa w fè nou sa? Pann sou frè m w ale, ou kite nou tout nèt ak yon rigòl dlo nan zye. Pa t gen moun ki te atann avèk yon sezisman konsa ke w ta pral pati kite nou. Poukisa w fè nou sa lanmò? Kote w kite tout pwojè nou te gen ansanm yo? Kiyès ki pral ranplase w? Pa gen pèsòn moun ki konnen. Frè m, ou pa ta pati kite nou konsa. E plezi w konn bay yo, kiyès ki pral bay yo? Ebyen, n ap reziye nou paske nou konnen lanmò s on pasaj oblije. N ap di rest in peace, mon frère. Oh lanmò, lanmò ou fè nou mal. Kòmsi Joseph alyas Grenn Pwent se te yon aktè trè entelijan pou Team Tenas. Li te toujou jwe ap jwe wòl ansanm avèk mwen, manman, papa. Men se domaj li lèse m. Se pa mwen ki ta vle sa, se pa li ki ta vle sa, men se lavi. Depi w fèt, ou dwe lanmò. Oh Bondye, ou pa ta kite kou sa rive nou. Kou a di. Oh Grenn Pwent, ou pa ta fè m sa. Oh lanmò, lanmò s on pasaj oblije, kanmenm yon jou fò w ale. Grenn Pwent, jou pa w la rive. Grenn Pwent, ou ba nou pwoblèm anpil paske w al lage kò w mouri. M ap poze tèt mwen kesyon, lè ke w te wè mesye lanmò, poukisa ke w pa t leve kouri? Wi, m konnen pye w long anpil, poukisa w pa t leve kouri? Grenn Pwent, ou toujou di ke ou se yon moun ki fenyan, ou se yon moun ki pè, kèlkeswa ti bri, ke w leve kouri. Wi, yon maladi ki vini ki pi rèd pase kowona. Maladi sa rele vip vip, ou tonbe, ou mouri san w pa t panse. O Grenn Pwent, sa fè nou mal. Nou oblije kriye! Nou oblije kriye! O Grenn Pwent! Grenn Pwent! Grenn Pwent! O Letènèl, papa! Grenn Pwent ou ale! O Letènèl! Se di m gen pwoblèm anpil wi, Grenn Pwent! Pouki w ta efase nan kè nou? Fòk pa ta gen pwogram. Wi! Pou w ta efase nan kè nou, Grenn Pwent! Woy! Grenn Pwent, Grenn Pwent m pa ka pale non! Grenn Pwent wi! O Letènèl! Oh, Grenn. Pwent, ou ale vre, Grennen Pwent. Depi lè w ale an, ou kite Team Tenas ak dlo nan zye. Oh, Grennen Pwent, ou pa ta fè nou sa non, Grennen Pwent. Grennen Pwent, kiyès ki pral pran plas ou a, Grennen Pwent? Oh la la.